Espesyal ki pou lapolis ta entèdi moun antre nan Sena a? Bon, w apèn di m sa la, mwen pa t gen enfòmasyon sa a, men lapolis la, li pa la pou l fè represyon, se pa djòb premye, se pa premye djòb li sa, menm si an ka denfraksyon, l oblije entèveni pou l reprime konpòteman devyan yo, men premye djòb lapolis se prevansyon, donk li la pou l prevni e anpeche ke l rive nan represyon, men ou di yon mo ki trè fò, ou pale de represyon, men pou sa w di m la, m pa t gen enfòmasyon sa a, e mwen pral chèche enfòme, e evantyèlman pale avèk yerachi kòmandman an, donk osito ke m ta gen yon enfòmasyon konsa, m ap pataje l a opinyon piblik la. Mèsi bokou komisè Michel-Ange Louis-Jeune, nou te kontan pale avèk ou, e mèsi paske w toujou mete w disponib pou Radyo Karayib. Merci Edmond, merci monsieur, bonne journée et bon travail. Bonne journée à vous aussi, monsieur le commissaire. Voilà. Se te komisè Michel-Ange Louis-Jeune, pòtpawòl lapolis la. Ok, enjenyè Henry Civil, donk nou salye ou paske nou pa te wè mesaj la a tan. Epi tou, Ok, donk nou espere ke ou pòte w byen. Donk, kòm ou te sou dènye aspè ke w te gade avèk komisè Louis-Jeune, e ki gen rapò avèk anplwaye ke yo bloke e sèten senatè. Bon, premye bagay, premye jan mwen gade li, se ke pou anplwaye yo, paske se yon sitiyasyon ki parèt eksepsyonèl dan la reyalite, ke ou ap travay nan yon enstitisyon depi 15, 20 tan, epi yon bon maten, pou lapolis oubyen pou lòt, m pa konnen, pou yon tyès otorite administrativ, yo mande w pou kapab prezante w oubyen jistifye ke w se yon anplwaye pou yo kapab kite w antre. Donk, m panse ke li parèt yon ti jan konplike. Men li alafwa konplike e konpreyansif, dans la mesure où, e se byen malere, ansent parleman an, pandan dènye moman sa yo la, e li te yon ti jan, si w vle, vyole, si m ka itilize tèm sa a, pa de moun ki pa gen dwa. Etan done ke deba kontinye ap fèt sou kesyon kadisite ou disfonksyonalite, lè m di deba kontinye ap fèt, mwen kwè ke si tèks lan te klè, pa t ap gen tout deba sa yo jodi a. Se ke kèlke pa, gon konfizyon. Gon konfizyon ki antrene kèlke pa. Paske m tande senatè Dera ki entèvni sou yon lòt radyo, men yo te voye l ban mwen pa WhatsApp, e ki di ke manda mesye yo fini. Non, 20, an di, li pale pou 20. Jisteman. Donk, sa, le fèt ke gon deba e ke gon desizyon ki pran, ki di ke klèman, bon, e palman li menm, li kadik. Etan done ke yè dan laprèmidi, yonn nan senatè ki ta va fè pati de 19 sa a, donk ki pa ta gen dwa syeje kòm palmantè, li otopwoklame tèt li kòm prezidan Sena a. Etan done ke dènye moman sa yo, sèten palmantè gen pratik antre avèk de moun anndan an a de fen e vrèman ki tèni imaj. M pa kwè Jovenel ap gen pwoblèm ak moun ki otopwoklame non. Enstitisyon. El te sipòte Guaido. Imaj enstitisyon an e imaj peyi a tou. Donk pou mwen menm, se yon pwosesis administratif e ki pa jistifye men ke an prensip moun ki otorize l lan, li ta sipoze ka eksplike l. Paske sa pa etone w ke si pa gon yon pwosesis konsa ki fèt, epi w konstate ou wè palman ap boule maten an la. Paske se sa nèg isi fè pi byen, nèg avèk fanm isi. Kesyon politik yo gon jan yo trete yo. Ou te kap wè ke menm jan lòske gen pwoblèm, yo boule ti mache kote malerèz ap degaje yo. Epi ou te kap wè ke pou yo menm, maten an la, leve, fè moun antre anndan, petèt avèk alimèt nan pòch yo, oubyen avèk, si w vle, yon ti ons gazolin. Entansyon kriminèl. Jisteman, sa te kapab rive ke w wè maten an la palman an flam. Paske dan la reyalite, se kesyon sa yo ke nou regle anndan palman an sè dènye tan. E se yonn nan bagay ki fè ke nou difisil kapab vrèman bay yon opinyon ki kapab tranche sou kesyon an. Paske li pa nòmal, li pa nòmal ke anndan yon palman pou deba ta dwe fèt, epi pou se aktivite vrèman e ki pa kòrèk e ke nou konnen yo deja ki ap pase. Menm jan li pa nòmal pou yon egzekitif, li gen yon bidjè pou l kapab egzekite regilyèman pou reponn a demann sosyal yo, pou soulaje pwoblèm moun yo anndan peyi a. Menm jan kondanasyon an nou fè l pou li, men an menm tan tou nou pa ka kosyone ke anndan palman, meyè mwayen ki genyen pou kapab eksprime w, se vini avèk de choz ke nou konnen deja oubyen fè menas brile, kraze oubyen m pa konnen, itilize dot materyèl e pale fò nan seri de materyèl pou moun pa tande. Mwen kwè ke sa yo li pa nòmal. Donk li toutafè parèt, li toutafè parèt on ti jan konplike ke maten an la a ke nou pran desizyon pou yo kapab fè yon verifikasyon sou estati moun k ap antre anndan. Alò, si w pèmèt, alafwa, si w pèmèt, talè, sou estati moun k ap antre anndan an, li parèt yon ti jan difisil, paske se tankou m ap travay nan Radyo Karayib, epi yon bo maten, ajan sekirite a konnen m trè byen, epi yon bo maten li di m, talè, montre m badj ou, yo montre m lèt ou te nome, alò, okèlka enfòmasyon sa yo ta va vrè, montre m badj ou, montre m kat ou te nome, epi m ap kapab, se apati de sa m ap kite w antre. Ò, tandiske misye konnen mwen gen omwen 5 an e kèlke mwa ke m ap frekante anndan, m se anplwaye anndan. Kèlkepa gon lòd. Men sètènman, gon antesedan ki pèmèt ke moun ki enstwi lòd la, li fè l. E mwen menm, s on menm jan nou menm, nou pa kondane pwotestasyon, kòm Edmond gon parantèz li pral fè, se sou chapit sa m pral vini la, m ap ba l fè l. Nou pa kondane pwotestasyon ki ine anndan demokrasi, ki si w vle konstitiye poumon de vi menm yon demokrasi, la notion de revendication, sa vle di ke n'étant pas d'accord avec des choses, sa vle di ke dezakò avèk, antanke sitwayen, dezakò ke ou genyen avèk yon politik, avèk yon moun, avèk yon konpòteman anndan repiblik lan, li nòmal, men manyè pou eksprime l lan, li tout osi fondamantal, se sa k fè nan dwa, ou kapab gen rezon, men ou fè yon fay de pwosedi, ou tonbe. Ou kapab trè trè bon nan kesyon jiridik yo, ou kapab kòmsi gen tout rezon nan pla men w, men fòm ke w itilize pou entwodui demann ou an nan tribinal la, ebyen si gen de vis de pwosedi, ou pral resi wè ke ou menm ou tonbe, ou parèt gen tò. Donk menm nou klè sou sa. E menm jan egzekitif lan gen anpil repwòch pou yo fè l, men dènye konpòteman ki te konn ap pase anndan palman an, li inadmisib. E si ke 2 moun konn antre nan palman an, nan sena a, prete sèman e fè tout ak ke nou konnen ki pa kòrèk, ki pral mete Leta nan sitiyasyon pou l reachte 2 chèz, reachte 2 bagay, e si gen 2 lòt pwodui ke nou konnen ki pa kòrèk, ke yo pran nan bokit al vide anba a, m panse ke maten an la a, lefèt ke sèten senatè ki vize, si w vle, pa kesyon disfonksyonalite sa a, e yo menm yo di ke yo prezidan, e ke yo kapab kontinye batay, kontinye goumen, mwen kwè ke antesedan sa a, li pa yon jistifikasyon administrativ, ok, men li vo prekosyon pou kò etranje pa antre anndan sou baz yo anplwaye. Ou ka menm wè 2 ansyen onorab tou, epi ki antre anndan avèk 2 moun, epi ki evantyèlman fè ensandye lokal Sena a pou fon spektak, pou di ke lakriz pa grav, epi dan la reyalite, se moun ki pi ba yo e peyi an ki ap peye sa. Donk se pwendvi m sou sa ki de de aspè. Yon aspè administratif, nou panson ke gon pwoblèm a eksplike paske m pa ka yon kote chak jou m ap travay, tout moun konnen m, yo mande m jistif, yo mande m, kòmsi, verifye mwen, e prezante m, paske l pa konplike. Men an menm tan tou, si ke gen de evenman antesedan ki te montre ke palman an vin yon vàn, e ke de pwodui antre, gaye anndan an, kraze tout sa yo jwenn, de moun prete sèman, dayè pibliye nan jounal, partou atravè lemond, m panse ke prekosyon vo ke, konesan mòd de pratik politik anndan peyi Dayiti, ou te k ap leve maten an la a, ou jwenn palman ensandye. E sa m di an la, li pa di egzekitif gen rezon, li pa bay kenn moun k ap dirije rezon, li tou senpleman yon analiz ki konsène ke yon sitiyasyon ponktyèl pa rapò a sa k te pase deja, e men ki sa ki evantyèlman ta ka rive, ebyen m panse ke yon konpòteman parèy, pou mwen menm, sou plan administratif, se yon prekosyon. Monchè, mwen, m konprann, m konprann, m konprann lojik ou a, men m te jis te vle pote yon ti presizyon. E se yon presizyon ki enpòtan, e m pa kwè gen anyen ki ka jistifye sa, sa ki pase a, dans la mesure où mwen sot gen avèk mwen nan telefòn la sekretè jeneral Sena a, Doktè Rony Gillot. Si gen yon tèl mezi k ap pran, fò l pase nan sekretarya, nòmalman fò l pase nan sekretarya. Kounye a, Doktè Rony Gillot ap antre maten an nan Sena a, machin, yon machin polis kanpe an kwa bare l. Li desann pou l antre, li prezante l, yo di non, yo gen, polisye yo di, yo gen lòd yo resevwa pou yo pa kite l antre. Si yo gen lòd pou yo pa kite l antre, sa vle di lòd la gon donè, gon otorite ki bay lòd la. Ou tande Manno? Doktè Rony Gillot, sekretè jeneral. L ap antre, l ap antre yo bloke l. Rony Gillot, se si gen lòd sa ki bay, Rony t ap konnen l. Li menm l ap antre kòm sekretè jeneral, yo di l non. Li pa gen, yo resevwa lòd pou l pa antre. Kounye a kesyon k ap poze, kiyès ki bay lòd sa? Si n konsidere Calmur Enfantaw ki se ta prezidan manda. Fini. Donk, kiyès ki bay lòd sa? Èske se egzekitif la ki bay lòd la? Ki t ap ankò yon katastwòf tèt chaje, fò n klè sou sa. Kote lapolis jwenn lòd, kiyès ki ba l lòd pou l bloke yo? Paske si sekretarya jeneral la pa okouran, pa gen prezidans, e di menm kou, vis prezidan Sena a, manda l fini tou, swivan menm lòd. M ap gade souvan menm lòd 19 senatè ale yo. Sa vle di fò gon otorite k pou bay lòd sa a. Kiyès ki bay lapolis lòd la? Bon, m panse ke la. Si sekretè jeneral la bloke. Si sekretè jeneral la pa okouran, m panse ke. Se yon gagòt. Fò n dakò, se yon gagòt wi. Se yon fot, se yon fot grav, dans la mesure où le secrétaire général se li menm ki pratikman se sipoze li menm bay lòd pou sa. Wi, e pa li, lòd la t ap pran pi wo, epi pa li. Pa li pou l ka pase. Si sekretè jeneral la bloke. Wè, mwen m ap di nou sa. Petèt anpil moun ap ri, anpil moun ap kontan. L ap rive, lè l rive sou ou a wè ki doulè, nan ki degre sa konplike. Kisa nou fè pou n pa tonbe nan grimas sa nou ye la? Nou nan tenten wi nan peyi a la. Mwen m pa kwè nou kab korije yon mal pa yon mal. Kesyon k ap poze la, kiyès ki bay lòd pou bloke moun yo? Si menm sekretè jeneral sena bloke tou, kiyès ki bay lòd la? Kote lapolis jwenn lòd pou l bloke moun k ap antre nan sena? O, Guy Delva ap rele mwen. Ok, gen Guy Delva sou liy nan la. Guy, eskize m talè. Guy, ou t ap rele mwen, se te Rony Gillot ki te sou liy nan avè m, ki pa t ka reponn. Ok, Guy Delva pral entèvni, Guy an tè etranjè. Donk, Guy, ou la? Ok, ok, talè Guy. Ou mèt rete la. Ou gentan an dirèk la wi, men ban m kèlke segond, w ap tande tou. Alò, sou kesyon sa Edmond di an, m panse ke enfòmasyon ki di ke sekretè jeneral la yo bloke l tou, m panse ke se pa kòrèk. Paske le secrétaire général se pratikman. Pa la swit, lè l al kote, eskize m, lè l al kote kòmandan an, chèf patwouy la, l pale avè l, pale, pale apre echanj, yo kite l antre. Bon, men yo te gen lòd pou te bloke l. Bon, se gon iregilarite sur le plan de l'exécution, sètènman gon lòd ki bay, paske polisye yo pa te ka pote tèt yo anba pou yo bloke tout moun. Men mwen menm, mwen kanpe sou tèz mwen an, il y a deux aspects. Il y a un aspect d'ordre administratif et régulier kote ke M bay egzanp lan sou radyo Karayib, tout moun konnen m nan radyo a. E si m ap antre la a, sekirite a pa ka chak jou l pa mande m badj, epi yon bon maten l di Manno, e fò w bay badj ou avan ke w antre. Donk m ap gentan fini pa wè ke se yon tantativ pou yo imilye m. Bon, vi tanperaman m, depi misye poko menm di m, depi l di ba, rès mwen p ap soti, m ap monte machin nan m al lakay mwen. Paske de tout manyè, lavi pa fini pou sa, e n ap kontinye konnen kisa lavi sere pou nou. Sa se tanperaman m. Se menm jan tou, m pa kwè ke yon anplwaye regilye anndan Sena ke tout moun konnen regilyèman pou yon bon maten pou l ap antre pou mande l idantifye l. Men menm mwen di ke, paralèlman, paske sa pa fèt depi prè de 15 a 20 an, men fò nou konnen depi 15 a 20 an tou, yo pa t konn al, kòmsi Sena a pa t konn rive nan eta sa. Men sa pa jistifye tou kiyès ki pran desizyon an. Kounye a la. N ap chache ki moun ki pran desizyon an, paske. Men kounye a la, e ki moun ki talè, e ki moun ki pran desizyon pou al distribye son bon desizyon? E si e prezidan pa gen, talè mwen, si egzekitif la ta pran desizyon, menm si te gen dezòd nan Sena pou ta fè l konsa, se yon bagay tèt chaje l ap ye tou wi. L ap tèt chaje, nou dakò avè w sou sa. Mwen menm, preyokipasyon pa m nan se ke depi w nan dezòd, pa genyen. Dezòd, ou pa ka rezoud dezòd, wi. Pa gen yon kanon di dezòd tou. Se tankou m te ka di w ap fè jwèt kou avè m, ou ban m yon kout pwen, m ba w yon kout fè nan tèt. Ou di ke monchè, li pa pwopòsyonèl. Pa gen sa. Menm nan lagè, gen sa yo rele convention de la guerre. Gen de zam ke w pa ka itilize. Lè w pa vle pran kou, ou pa antre nan jwèt bay kou. Sa se analiz pa m. W ap genyen m rezon si ke nou rete nan kad lalwa. Depi on moun pa rete nan kad lalwa, tout sa ki pa lalwa kapab itilize nan jwèt la. E lòske ou menm nan kad sa ki pa lalwa, ou pran yon boutèy, ou frape nan tèt mwen, ou kraze l, mwen menm si se yon grenad mwen gen nan men m nan moman m lage l sou ou, ou pa ka di sa m fè a kòmsi m outrekase dwa m, paske volontèman nou tou de nou pa t antre nan lalwa. Fòk nou klè sou sa. Sa se pwennvi m. Donk, sou kesyon Sena a, administrativman mwen panse ke se yon pwosedi iregilyè, Paske le secrétaire général devait être au courant, e se li menm pou ki te atravè yon avi pou l te kapab fè soti ke vwala les nouvelles dispositions adoptées au Sénat à partir de telle, telle, telle motivation. Men otomatikman ke li pa okouran e ke menm li menm li bloke, mwen menm, mwen panse ke administrativman se yon iregilarite. Pandan ke mwen m p ap chèche jistifye sa k fèt la, mwen panse ke an deyò dè prensip lego, Vu dènye evenman Sena yo, e nou te wè yo, nou konnen yo, ou te kab depi maten an lè w tande Sena a an flam. Mwen menm mwen kwè ke si yo eseye verifye tout moun k ap antre anndan an, pou yo gen garanti ke moun sa yo se anplwaye ke yo ye tout bon vre, enben si Sena a boule yon bagay kraze anndan l, si yo jwenn yon bokit anndan l, e ki gen de bagay ki pa kòrèk, Ebyen a se moman la a, y a konn ki moun pou yo rele. Sa m di an, se pa yon agiman pou jistifye ke yo mete tout anplwaye an liy pou yo kapab verifye yo, non. Men se yon agiman ki gen sans li pa rapò a konpòteman de Onorab ki yo menm te kosyone antre nan machin yo avèk de moun ki pa gen kenn kalite, antre anndan an, prete sèman e fè tout sa nou konnen kòm ak ki pa kòrèk, e an menm tan tou pote de bagay nan machin yo nou konnen, nou pa bezwen repete yo, ki vilipande imaj Sena a e ki fè imaj peyi a fè apèti toupatou dan lemond, nou Sena o venteyinyèm syèk anndan yon peyi, epi men sa ke yo jwenn ke moun ap antre ladan. Epi sa se pwennvi pa m nan. M ap vle ke nou retounen evantyèlman si w ap konkli sou li aprè pou n pase a autre chose. Guy Delva sou liy nan. Guy an vwayaj. Guy, kòman w ye? E ou gon tèks ke w voye sou gwoup la, pou m ye vini, mwen nou remake l, men nou poko li li, paske lè w ekri, ou ekri flèv, men èske ou kapab rezime si w vle sa w ekri a, n ap tou konnen li, epi nou ka tou fè yon ti echanj avè ou avan ke nou kontinye avèk lòt pwen ki genyen nan emisyon Maten Karayib. M salye nou, m salye nou anpil, m salye tout oditè. Se zanmi men se pa ti kwè yo ki gen kèk jou la yo pa tande m, se pa volonte m ke m pa la. Ou mawon? Ou mawon?